pale pou m mete tout bagay o klè. Pou te klotire chapit sa. Wè. But kounya, m ka chita nan telefòn pou m pale avèk Ti Poul. Will Haiti Info. Bay fi a fi an, li gen dwa yon opsyon. Men se. Bagay la sanble pa soti twò bon pou Tipo. Kote ke Tipo li menm t ap mouri pou sitwayen sa ki se Nay. Kote ke Tipo li menm maten, midi, swa, menm nan rèv li se sitwayen an. Ebyen nan moman la, an kokenn ansanm avèk tout djouli li menm, yo menm ap jije sitwayen sa pou yo konnen èske gen yon lanmou ki anndan sitwayen sa pou Tipo tout bon vre. Ebyen misye fè konnen ke li ka toujou nan telefòn avèk Tipo maten, midi, swa, men kanta pou fi a gason an, sa pa nan may li ditou. Ebyen m pral lèse w tande videyo sa, Tipo menm fè konnen ke li menm, lanmou ka menm fè moun vòlè. Sitèlman Tipo te gen yon lanmou ki depase pou sitwayen an. Bonjou, bonswa, nenpòt kote w pral gade videyo a, pa bliye ou sou Will Haiti Info, tanpri abòne, like, pataje. An nou antre nan videyo a pou w kapab gade kòman sitwayen sa li menm t ap pale avèk Tipo e kisa k ap di nan videyo sa. Tande sa avè m. Pale pou m mete tout bagay o klè. Pou te klotire chapit sa. Wè. But kounya, m ka chita nan telefòn pou m pale avèk Tipo. Tout bay gason, bay fi a fi an, li gen dwa yon opsyon. Men se m pa, li pa, li gen dwa yon opsyon se si li te vle li renmen sa, men pa m pa t vle, m pa t vle pou l koz mwen menm. Akoz de mwen, ou konprann? So, m di sa deja, nan 2 ou 3 zan, gen de seri de bagay li pral, li p ap konprann yo menm jan. Nou mèt kwè m. Li just bezwen gen eksperyans pou l fè nan lavi. Tipo, pa kriye, Tipo, pa kriye. Ou konprann? Tipo. Tipo. Oh Jezi. A men si Tipo kriye dlo l ki pwè cheri. Oh Jezi. Lavi. Oh Senyè, oh Bondye. La m pa ka. M pa ka. Oh. Joly, wè lanmou Joly, m renmen l anpil, wè nan lanmou. Lanmou se on bagay ki ka kraze w konsa tou. Lanmou se on bagay, se on santiman ki ka fè w vòlè.